Èske w te konnen depi lè lemond t ap kreye gen de bagay ki te toujou entèdi? Yon timoun ka jwe jan l vle a tete manman l, men jamè l pa ka jwe a de boul grenn papa l. Èske w te konnen lontan depi fanm nan fin fè manje, toutotan mari l poko vini l p ap manje? Se pa gang kounya yo? Ou pa t konn sa? Èske w te konnen ou ka fè erè nan lanmou tou, men e pa pase moun fou a chak relasyon k ap fè may ou king queen yo? Ou pa t konn sa? Èske w te konnen fanm tèlman entelijan, ou ka ap viv Pòtoprens, l ap viv Okap, li di w li pa nan lanmou long distans, de twa mwa apre, viza w tonbe w al viv Miami, l ap pran pòz damou l? Èske w te konnen gason ayisyen tèlman grenn senk, lè yo di yo pa bezwen fanm a pitit la, s on fason pou yo di yo pa bezwen malerèz a pitit, pase tonnè boule m, tout ide m di m Blondedy pa ladan l. Ou pa t konn sa? Èske w te konnen m gon zanmi m ki gon pitit san papa? Li kanpe nan figi m li di m konsa nèg lèd se nan fènwa w fè lanmou ak sa, m jis di l se sa k fè l pa konn papa pitit li a li fache. Ou pa t konn sa? Li fache. Li fache. Depi moun nan pantan, li toujou konn tout moun ki egri. Dèfwa se malere ki konplike lavi yo pou kont yo. Gran nèg la konn ap vire nan machin li a de 300 mil dola l pa janm fistre. Depi malere a gon 50 mil goud nan pòch li, on 45 mil goud, on 30 mil goud, depi se moun k ap vin anfas li, tout se vòlè. Kèt mesye! Fanm ki panse konprann ke yo gen apeti, men nèg yo pa ka satisfè yo a, m gen 2 preskripsyon pou nou. Premye preskripsyon an, bay nèg la manje ti bagay natirèl. Oubyen si w gen yon doktè fèy tou oubyen avè l, fè l fè yon ti boutèy pou nèg la spesyal, pou w ka wè si se pwoblèm sa l gen. Dezyèm nan, al lopital. Paske gen de modèl enfeksyon w gen sou ou, menm si 7 nèg plimen w pa jou, ou p ap janm satisfè. Premyè reyalite, depi w wè moun nan gen yon iPhone 11 nan men l oubyen yon iPhone 12, majorite foto ak videyo l ap fè, w ap wè l konsa. Jis pou w ka wè grap kamera ki dèyè telefòn nan. Dèfwa menm plan yo pa ka fè sou li. Men antouka, yo genyen l, yo genyen l nèt. Sèl sa m konnen, gen moun ki pa gen iPhone, se paske yo pa renmen l. Moun Samsung yo, pa fè kòmantè yo long pou mwen, tanpri. Dezyèm reyalite, depi w wè yon fanm parèt sou rezo a la, li afiche l kòm madivin, w ap wè yon ekip moun k ap joure anba videyo l. Apre de twa jou, w ap wè l gen abòne pase menm moun ki te sou rezo a deja. Men yo pa renmen madivin. Twazyèm reyalite, depi w wè fanm nan anfòm, l ap fè yon ti videyo, si w ta wè 15 segond rive l poko vire mouda l, ou mèt gade l jiska 58, l ap vire mouda l kanmenm. Èske w te konnen fanm lèd souvan gen bon ti relasyon yo k ap byen mache? Ou menm ki bèl la, se kòmsi se nan konkou plimen Bondye te voye w sou latè. Èske w te konnen pou ane 2021 an m gentan al nan 3 fèt m pa reyisi youn? Chak sa m ale se toujou yon èks mwen k ap resevwa moun. Ou pa t konn sa? Èske w te konnen depi w rive nan nivo gouye nan laponyèt se tèt pou trete w paske w gentan gate? Ou pa t konn sa? Èske w te konnen depi 5 an Martine Moïse pral nan gym, fè dayèt, bò vant li toujou tankou sak chabon k mal plen? Èske w te konnen tou, malgre tout manje Jovenel ap manje, zo figi l tankou se zo mouda chamo k pèdi nan dezè Dubaï? Ou pa t konn sa? Èske w te konnen tou, Martine Moïse gen yonn nan pi gwo stilis Kanada k ap abiye l, malgre sa l pa janm sanble anyen? Ou pa t konn sa? Èske w te konnen jenès maskilen an gen 2 fo, men feminen an gen nenpòt 8 fo? W ap plimen moun nan, li rete, cheri ban m tout, ban m tout, kòmsi l te konnen si w te gen plis ou t ap sere l. Èske w te konnen se bèl bagay lè yon fanm 22, 24 an jiska 30 an kenbe tèt li? Men kote l fòkè a se lè w tande plip li tonbe nan 40 epi tèt li tou ret nan men l. Ou pa t konn sa? Èske w te konnen lontan ou te ka jis souse pou fanm nan epi l voye kè l kontan? Depi lè mouche sa fin prezidan, ou te mèt pandye yo, yo pa fouti voye pou y ale. Ou pa t konn sa? Èske w te konnen pi bèl moman yon nèg ka pase nan yon plumen se premye ke a? Apre sa tout rès k ap vin apre yo se pou fi a pa al mache sal non w. Èske w te konnen fanm ki pa konn fè manje, se yo k fè manje pi zizi? Yo gon mòd lè yo fin voye vant yo nan manje a, ou tande, o jodi a m pran nan yon move diri. Ou pa t konn sa? Èske w te konnen gason tèlman mafya, ou ka gen prè de 7 nèg k ap koze avè w, di yo renmen w, di yo kay ou prèske bout pou wè, w ap sezi wè e sèl Jezi k ret avè w. Ou pa t konn sa? Èske w te konnen Ayiti se sèl peyi vòlè ka antre lakay ou a midi, pa gen moun ki wè l, epi yon fanm vin ba w yon plumen a midi in, tout katye a gentan konnen? Èske w te konnen ou ka ap viv nan menm kay a manman w ann Ayiti, li pa ka kenbe nimewo telefòn ou ki gen 7 chif, pati fò l la ki gen 10 chif k ap viv aletranje a, li kenbe l tankou se dat de nesans ki nan batistè l? Ou pa t konn sa? Mwen konn sa. Èske w te konnen ke lasyans fèk dekouvri, otomatikman nèg la tizè bòbòt e l pa gen bann, se kle machwè l k ap peye sa nan souse bòbòt? Ou pa t konn sa? Ok. Èske w te konnen lè w rale telefòn nan men mennaj ou pou fouye l, mèt mòg yo kontan? Èske w te konnen lè w pa gen kòb machin, si w pase yon ti piman zwazo nan fant dèyè w, l ap fè w mache pi rapid? Ou pa t konn sa? Èske w te konnen lè w sot sou tablo, pwofesè a di w ba yon lòt moun lakrè a, moun ou chwazi a se lagè w deklare l? Ou pa t konn sa? Èske w te konnen ou te mèt mache rapid kou satan, ou pa ka mache pi rapid pase yon fanm k al achte yo bay monnen anplis? Èske w te konnen fanm tèlman dwòl, li ka rete l pale, l pale, l pale, l pale, epi lè l fini l di w, you know what, pito m pa di anyen. Ou pa t konn sa? Èske w te konnen fanm tèlman dominan, menm nan yon koup de gason gen youn ki fanm kanmenm? Ou pa t konn sa? Èske w te konnen si w ap fè bagay ak yon fi, gen de modèl pete l fè sou ou, w ap fè de twa jou kanyank kanyank tankou chen lougawou bat? Èske w te konnen Etazini lè w wo ou gen espwa milyonè nan baskèt, Ayiti lè w wo ou gen espwa tann rad sou ling, demare rido, devise anpoul san chèz? Ou pa t konn sa? Èske w te konnen lè w al teste mennaj ou sou lòt nimewo, depi se espri ki t ap mache avè w tout kouri kite w? Ou pa t konn sa? Èske w te konnen nèg ki te di li prè pou l mouri pou ou, li prè pou l pran katouch pou ou a, yè se 7 enfimyè ki kenbe l pou l pran yon grenn piki? Nèg yo ranse. Èske w te konnen lontan lè w ap ekri yon fanm yon lèt, fòk ou mete yon bèl ti panse anlè l. Gen nèg ki konn ekri kive jen, prepa septanm. Ou pa t konn sa? Èske w te konnen nan okipe zanmi k ap ban m preskripsyon, on lè m te pran nan Minoval pou grès kakawo? Ou pa t konn sa? Èske w te konnen, aprè tout rechèch ke lasyans fè, li poko janm ka dekouvri poukisa lè w bay yon moun gade yon foto sou telefòn ou, li oblije pase dwèt li pou l gade yon dezyèm? Èske w te konnen depi w kite anviwon 9 nèg koupe w nan espas on mwa, ou pa ka oze w rele bòbòt ou pati entim ankò? Se yon baryè lib ou genyen? Ou pa t konn sa? Èske w te konnen pandan y ap kidnape pèp la on bò, lapolis on lòt bò l ap fè ketez nan fiyansaj Dipèfèk? Ou pa t konn sa? W ap jwenn sa. W ap jwenn sa. Èske w te konnen fanm rizèz dlo yo pre? Bay manti pase yo pa genyen. Yo gon mòd yo di w tonnè boule m bon fanm ou jwenn wi. Èske w te konnen lè fanm met kòb li la ou deplase l, li rele w nan telefòn li pa jwenn ou, li gen pou l voye yon mesaj vokal 18 minit ba ou pou l eksplike w tout bidjè kòb la, tandiske anndan kay la w ap vini. Ou pa t konn sa? Èske w te konnen ou ka chofè taksi, ou ka chofè kamyonèt, ou pa ka konn wout dekoupe pase yon fanm ki sot twonpe mari l? Ret nan wòl ou. Èske w te konnen dwèt machann manje a pase kilòt la on bò pou l pipi a, se avè l li kraze magi a? Sa k fè souvan manje yo gen gwo sèl. Ou pa t konn sa? Èske w te konnen lontan lè w potko gen anpil rad, ou konn gen mayo k gen kou vide, se wont je k fè w pa met pasan ladan yo? Ou pa t konn sa? Èske w te konnen depi w kite gason plede foure 4 dwèt nan bòbòt ou, ou pa gen bòbòt ankò, se yon pòch pantalon w gen? Ou pa t konn sa? Fanm ki rele fanm tout bon an. Je répète, fanm ki rele fanm tout bon an. Menm si w t ap vin chèche l devan lakay li pou w soti avè l, li toujou gen yon ti monnen sere nan valiz li oubyen nan pòch li. Ou pa ka konn si monnen sa la. Ti monnen sa rele pou si w fè yon kaka. Gason toujou ap di yo bezwen bèl fanm gwo mouda. Ban mwen manman w. Fanm toujou ap di yo bezwen bèl gason ki gen 6 pak. Ban m wè papa w ki sanble a chouk bwa yo bay dife a. Vi a dwòl. Ou renmen yon moun, w ap fè sakrifis pou li, epi moun nan pa konprann ou. Epi yon lòt moun renmen w, l ap fè sakrifis pou ou, epi w pa konprann moun nan. M toujou tande yo di lavi a se yon boul li ye. Ou pa konn ki kote w ka tonbe. Souvan tou, m toujou tande y ap di ou pa konn ki kote dlo pase li antre nan kokoye. Ebyen sou 2 pawòl sa yo, m ap di nou ke nenpòt sa n ap fè nan lavi, toujou bat pou nou fè l byen. Keseswa nan yon travay nou ye, toujou bat pou ke sa n ap fè a nou fè l byen paske apati de sa ou kapab jwenn ogmantasyon, pwomosyon nan travay ou e konsa tou menm yon kliyan ki gen dwa vini li ka pran nimewo w li ofri w yon lòt travay ki pi bon a lèd de jan ke w travay pwòp e byen. Menm jan avèk fanm, menm si w tande y ap di fanm di, Yo pa vle, yo pa vle depanse kòb yo. Depi w avèk yon fanm, ou trete l byen. Sitou sou kabann, ou fè l vini, ou pa selfish, ou pa wè tèt ou sèlman. Ou toujou bat pou fè l voye. Tout sa l gen se pou ou wi. Si l posede avyon, e ou k gen avyon wi. Bon l ka achte youn pou ou tou. Gason ki selfish ak fanm ki manke entelijan souvan rezime a lavni echèk. Dèfwa lè nèg yo gen ti mwayen, yo prive medam yo de yon pakèt bagay ki te kapab itil yo demen. Jodi a m ap di nou sa se yon move kalkil. Gen nan nèg yo ki entèdi madanm yo travay, jwe sinema, danse, fè mannkina, al nan djim, ak anpil lòt bagay ankò. A la minit ke nou fè sa mesye, sa montre ke nou egoyis, nou wè tèt nou sèlman, paske nou entèdi moun nan fè sa ke l renmen ki te kapab itil li demen. E sa ki pi di nan bagay la, se lè apre 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, nou vire do nou, nou kite moun sa a san ke li pa reyalize anyen. Bay yon fanm tout sa l bezwen, li enpòtan, men li enperatif tou ke nou kite medam. Nan pran pòz gen sekrè, n ap koz anpil moun viktim. Ou poko ka renmen. Pa renmen? Oh cheri, m se yon moun rezève, m pa renmen lè moun konn afè m. Gen nèg ki tèlman fòkè, l ap antre lakay nou, menm manman nou l ap konyen. Bon yo pa konnen. Talè n a di m di betiz, n ap fè betiz, epi nou pa vle yo di betiz.